Ou pa janm mande tèt ou ki rezon konn koz on nèg kite a on fanm la, fanm nan toujou retounen aprè men, l ale l tounen, l ale l tounen. Sa pa rele lanmou frè, men se enpak. E se sa ke yo rele anpwent emosyonèl la. Se menm rezon sa k konn koz ou wè nèg la gen ex li la epi l retounen avè l byen fasil san fòse frè. Si w vle konn rezon enpak sa yo pran swen gad videyo a jiska lafen paske yow dènye verite a m pap ba w manti se li ki pi lou nan game nan frè. Si n gen kesyon kontinye poze nan kòmantè m ap reponn nou chak youn apre lòt epi si n gon bagay sekrè se sou Instagram li ye baz. Like videyo a, kòmante, pataje epi san pale anpil n ap pase byen rapid a premye. Premyè verite ki koz fanm nan toujou retounen baz se ke nèg la pat santi l te pèdi anyen lè fanm nan ale man. Gen nèg lòske fanm nan separe ansanm avè l, fanm nan santi nèg la toujou la, nèg la toujou ap tann baz. Men gen nèg lòske li ale baz, li ale pou de vrè, li ale pou de bon. Li pa sipliye, li pa poze kesyon, li pa poste bagay ki pou fè jalouzi baz. Yow, lè konsa m pap ba w manti, li santi l, lè l santi l pa pèdi anyen konsa, se fanm nan k santi l pèdi. E m pap ba w manti, lè nèg la disparèt ak diyite konsa, l ret nan li menm, li poze l frè, yow, fanm nan santi l pèdi yon pakèt bagay, piske l santi l pèdi sa l pèdi a, l pa ka ranplase l. Yow, li santi l pa gen lòt chwa ke retounen, men chak lè l ale, li wè l pa ka ranplase sa l pèdi a, li oblije retounen. Men m pap ba w manti, kòm etan mal alfa, ou pa sipoze twò fasil, ou pa sipoze kite espas sa yo tou, kòmsi m ta di w, ou tounen yon baryè lib, lè fanm nan ale l wè l pa ka ranplase w epi l ap retounen alèz san ke l pa peye pri a. Li sipoze peye pri a frè, kòm etan mal alfa, ou sipoze met sa nan may ou, gade. Lòske l poze yon aksyon ki imerite, l sipoze peye pri a pou l ka gen aksè avèk wayòm nan ankò. Se yon bagay konsa l ye, vibe 100 pou 100 mal alfa n jere man. Game loulou nèt frè. Dezyèm verite an se ke nèg la te fè fanm nan santi emosyon ki fò man. Pa janm bliye sa. Fanm toujou bliye pawòl men yo pa janm bliye sa ke ou menm ou fè yo santi man. Si nèg la te konn fè l ri fò, nèg la te konn fè l fè pil bri bagay, nèg la te konn fè l santi emosyon man. Yow, nèg la te konn ba l defi, nèg la te konn fè l santi yon vibe ki egzajere baz. Yow, otomatikman ke l deplase l al deyò, l al plake a yon lòt nèg la l wè l pa ka jwenn menm vibe sa l te konn santi nan men premye nèg la. Baz, l ap sonje premye nèg la men li p ap gen lòt chwa ke retounen frè. Lòske gen yon pwoblèm ki prezante, li prale, li pa ka jwenn sa l bezwen an, li pa ka jwenn sa l te konn jwenn nan, li pa ka jwenn vibe, li pa ka jwenn sansasyon, li pa ka jwenn kou gwo kout ri fò yo man. Yow! L ap oblije retounen baz, l ap oblije retounen paske m p ap ba w manti frè, otomatikman ke fanm nan a yon nèg k ap ba l konfò, l ap santi dòmi nan zye, men emosyon an li menm li bay depandans. Otomatikman ke nèg la li menm, li gen kouraj pou l fè fanm nan santi emosyon ki fò man, se yon enpak emosyonèl oubyen sa ke nou rele anpwent emosyonèl la man. Vibe 100 pou 100 mal alfa n jere baz. E sa k fè ou menm ki vle konn kòman pou fè yon fanm santi enpak emosyonèl ki fò, vibe 100 pou 100 mal alfa, kote ke l pa sipoze janm bliye w nan vi l, menm lòske l ta separe ansanm avè w, w ap jwenn yo lòt kote ke anndan liv sa w ap gade a ki rele 30 kòmandman game nan frè. E pou sa n fè liv sa, si w vle rete nan mòd kote w ap bay fanm konfò, w panse kòmsi m ta di w se prezans ou, se lè w toujou disponib, e sa yo k ap fè fanm ret avè w, k ap fè fanm atache avè w, ou cho baz ou nan dlo, se emosyon ki fè fanm atache ansanm avè w. Twazyèm verite a se ke nèg la li menm se yon nèg ki gen misyon man, nèg la gon objektif, li gon bagay enpòtan ke l ap jere. Fanm respekte sa anpil lòske w se yon nèg ki gen objektif, ou gen plan, ou gen bagay enpòtan ou menm, ou gen bagay ou kòmsi m ta di w, ou pa kite fanm nan reprezante kòm sant lavi w baz. Ou gen bagay ki pi enpòtan ke sa toujou w ap jere. Yow, fanm respekte sa anpil jan w wè m di w la frè, e se youn nan rezon k fè lòske l ale, li wè l santi ke, yow, w ap monte an pwisans, w ap fè efò, w ap pwogrese baz, e l pa jwenn sa deyò a, li santi li pèdi yon bagay ki gen valè man. E otomatikman ke valè sa l wè lakay ou a, l pa ka jwenn li deyò a baz, m p ap ba w manti, la l santi li pèdi yon bagay ki gran, li p ap gen lòt chwa ke retounen sou ou ankò pou l wè si l a vin reganye sa l te genyen ki gen anpil valè pou li a frè. E konsa game nan ye man. Sa vle di ou konnen se pa yon sèl rezon ki genyen, gen plizyè rezon. E m p ap ba w manti, sa se youn nan rezon ki trè trè lou anndan game sediksyon an ki kapab koz. Yon fanm te kite ansanm avè w la epi l retounen sou ou back, paske deyò a, valè sa ke w gen nan ou a, li pa ka jwenn li fasil deyò a, frè. E n konn sa l ye deja, mesye. Liv sa ki rele 30 kòmandman an, w ap jwenn tout bagay sa yo ladann, tout estrateji sa yo, gade, k ap fè fanm ale vini, ale vini, y ap tounen, gade, y ap tounen madigra nan ale vini. Tèlman y ap santi yo pa ka viv san ou, frè. Katriyèm verite a ki se dènye a pou n fini baz, sè ke nèg la pa t ap kouri dè validasyon. Konprann, nèg sa se on stil de nèg ki pa ap chèche konfimasyon a chak minit, man. Kesyon pou nèg la ap poze fanm nan, kesyon l ap di l, oh, èske w toujou renmen m? Èske w gen lòt nèg w ap bay chwa? Èske w gen lòt nèg kòmsi w plis renmen pase m, eksetera. Ou wè sa m di w la, men nèg la pa nan chèche konfimasyon sa yo, l pa bay bagay konsa regle anyen pou li, e otomatikman ke ou menm ou gen karaktè sa, frè m p ap ba w manti, lè sa w parèt kòm yon nèg ki misterye, ou parèt kòm yon nèg ki bay sekirite. Yow, fanm nan santi li an sekirite ansanm avè w, li santi w gon stabilite emosyonèl ki fò, e sa se youn nan eleman ki kite anpwent emosyonèl sou fanm nan yon fason ke w pa ta janm panse, man, paske yow, ou pa nan veye, ou pa nan fè kout zye, ou pa nan met kontwòl, ou pa nan reyaji avèk emosyon, man, ou pa nan poze pil kesyon tèt anba. Yow, otomatikman ke w se yon nèg ki bay sekirite konsa, fanm nan li menm, lè l rive nan yon pozisyon l wè e bagay grimas k ap jere l pa ka bliye w, frè. L ap wè kèt sekirite ke l te konn jwenn ansanm avè w la, l pa jwenn li lòt kote, e l p ap gen lòt chwa ke retounen, baz. Paske reyaksyon emosyonèl la li menm li bay dezespwa, men stabilite emosyonèl bay sekirite, frè. Baz, tande byen sa m pral di la. Si w wè fanm nan kite ansanm avè w epi w wè l pa bat, li pa fè tantativ pou l retounen, se pa paske w pa t yon bon gason non, frè, men se paske w pa t kite yon mak emosyonèl, sa ke nou rele anpwent emosyonèl la, e nou sot ba w 4 la baz, yow. Sa yo se tou pwisan yo ye anndan game sediksyon an, frè. E mak emosyonèl sa ke w wè n ap pale de li a, li pa fèt ak bèl pawòl, man, li fèt avèk prezans, ak nivo, avèk enèji, frè. Kesyon pou yon nèg ap vin di, yow, King Love, fanm nan kite ansanm avè m, man, yow, m bezwen yon bèl pawòl nan men w pou m ka retounen a ex mwen, etc. Baz, depi yon nèg ekri m sou bagay sa ankò, man, m ap di w zewo, paske, yow, se pa pawòl k ap fè fanm nan tounen ansanm avè w, jan w wè m di w la, men se lòske w te kite yon mak emosyonèl sou li, man. E jan m di w la, frè, ou pa bezwen ap chèche fè l retounen, men se bat pou vin nèg ke li p ap janm bliye a, man. Se yon bagay konsa li ye, vibe 100% mal alfa loulou nèt li ye, frè. Si w rive nan fen videyo a la, baz, ou se yon ewo. Ekri ewo nan kòmantè yo, baz. Si w vle metrize game sa a 100%, man, pou vin yon alfa kote ke w ap kite mak emosyonèl, sa ke nou rele anpwent emosyonèl la sou fanm adwat agoch, frè, ou p ap jwenn yo lòt kote ke anndan liv sa w ap gade a la ki rele 30 kòmandman game nan, man. Se yon liv ki high level anndan game sediksyon an, baz, si w menm ki enterese pou w genyen l. Yow, se just klike sou link sa w ap gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Si se Ayiti oubyen Sendomeng ou pa gen ni PayPal ni kat de kredi, pa enkyete w, se san grate tèt ou mèt kontakte m sou WhatsApp sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran an. M ap jere w alèz alèz san presyon. E dayè n konn sa l ye deja, se yon sèl game li ye, alfa alfa nèt frè. Yeah.